Byenvini sou chanèl Fritznel Merilus la, zanmi w ki toujou la pou ou, ki toujou la pou sèvi w. Alò, nou di yon gran mèsi avèk tout moun ki sou chanèl nou an, ki deja abòne, ki kite like, ki kòmante anba videyo nou yo. Sa fè nou yon gran plezi. E pa bliye envite zanmi w, envite fanmi w pou yo vin abòne sou chanèl lan paske objektif lan se fè 1000 abòne avan ane a fini. So, ou gen enterè pou w pataje videyo nou yo pou ke plis moun kapab wè videyo nou yo. Videyo nou pote pou ou jodi an, se pou nou montre w kòman ou kapab fè yon rechèch avèk yon foto. Sa vle di kisa? Ou gen yon foto yon moun sou telefòn ou. Yon foto yon pèsonaj piblik kèlkonk. Men ou ta renmen reyalize yon rechèch pou ta konnen kiyès moun sa ye ki sou foto a. Men ou pat konnen kòman pou te fè l, ebyen se sa m pral montre w nan videyo sa. Pou w fè rechèch ou an, w ap monte sou Google. W ap monte nan ba de rechèch lan, w ap tape Google Image. W ap tape l, men la, ou klike sou li, epi gen yon fenèt k ap parèt. W ap wè yon kote ki di imaj, w ap klike sou li, epi la w ap wè senbòl kamera a, ou klike sou li, epi ou vin la ankò w ap wè kote ki di w enpòte imaj, ou klike sou li, epi ou seleksyone achiv. Lè w al nan achiv kounye a la, se kote ke ou gen tout fichye ki gen tout imaj ou yo, tout dokiman ou yo. Epi ou prale kote nan fichye egzakteman kote ou te gen imaj lan. W ap monte. Tou depan de ki kote ou te gen nan. Mwen m ap chache pa m nan la. Ok, m tonbe sou li. Kounye a la m pral seleksyone imaj la. Otomatikman ou klike sou imaj la, imaj la ap tou enpòte pou w kapab fè rechèch ou a. Ok, imaj la ap monte, imaj la monte. Ou wè l? La l tou ba w tay imaj lan, li ba w non moun nan, epi la li ba w tout enfòmasyon pèsonèl moun nan. Non moun nan, tout enfòmasyon ke ou te kapab bezwen sou moun nan. Se konsa ou fè yon rechèch avèk yon foto. Ok, m espere ke ou te renmen ti videyo sa. Ou va pataje l ansanm avèk yon zanmi w pou li menm li kapab fè dekouvèt lan tou. Mèsi ak ou menm ki te pran tan w gade ti videyo sa. N ap kwaze pou yon lòt videyo.